M fè w chans patnè m. Wè, jounen m sa tounen pa sou ankò. M ap tire w. M ap tire w tande men. M fè w chans. Epi veye w tande patnè m. Veye w. M fè w chans tande baz. Ale. Gad kote m manke mouri mesye. Bon, m ale ba. Salut bèl ti pitit. Salut. Eskize mwen, m pa konnen se pandan ke nou la si m deranje w, paske vrèman m pa t pase pandan m vrèman. Pandan ke je m tonbe sou w vrèman, m santi vrèman wè efè tèt mwen menm, se sa k fè ke m chwazi vin bò kote w pou m kapab fè ti pale ansanm avè w, m pa konnen pandan ke m wè w la, m pa konnen ke kisa ke w ap fè, m pa konnen si sa deranje w, si m ta vle fè ti pale ansanm avè w. Non, l p ap deranje m, pa pwoblèm. Ok, ok, ok. Konnen w vrèman, m vrèman apresye w pandan ke nou rankontre pou la premyè fwa. Ok. Bon. Èske se bò isi a ou rete? Non, m pa ret bò isi a, non. Ok, ok, ok. Nan ki zòn ou rete isi a? M rete pi lwen. Ok, mwen menm se la m rete nan kay sa la, se la m rete anlè a. Ok. Eskize mwen, m pa konnen ke si w kapab ban m nimewo telefòn ou, silteplè? M p ap kapab, non telefòn sa a mwen, si te pou mwen, m t ap ba w nimewo. Waw. Non, se sa pa yon pwoblèm, ti telefòn sa mwen ba l. Ou ka pa vle ba li? Non, li pa pou mwen. Eseye fè sa, silteplè. M panse ke sa pa p deranje w. Renmen yon moun ke ou wè ke ou renmen, se pa yon mal li ye. M panse ke m p ap pran nimewo a pou mal. Se jis ke vrèman, m ta vle pataje de ide ansanm avè w. M pa konnen pandan ke pou le moman la, si l ap, si ase tan ap bay, si w ap gen pasyans ke pou ta tande sa ke m ap di w, sa ke m ta vle esplike w, m pa konnen. Reponn pa nou, n ap pale. Ok, mete pou mwen silteplè. M bezwen pran lari a. Kèt! Sa m ta fè la menm? Yo tchou, sa k gen menm? M poze frè. Sa k ap fèt menm? Nan dat m pa wè w. M poze menm. Ou pa byen fè. Ki bò sa? E kote m vin la, m bezwen yon bras la menm, m vire tèt mwen menm. Bagay yo pa bon pou mwen menm. M ap pale avè w menn. Yo, m ap pale avè w menn. Zanmi m kon jan m pa pale ak mwen fè m bòs. Kòman ou fè pa pale la? M te brase pou ou men m pa vle pale. Baz, brase pou mwen pa brase pou mwen frè, ou te fè m jwenn li baz se pa ou. Pase nèg la wè m pa konn gwo nèg monchè mwen se moun tankou te ka pase mwen nèg la pè wi frè. Se ke vrèman. Men li. Ok. Non an? Dany. Non tou reproduction de moi. Ah, ok, ok, ok. Gracias. Mèsi anpil. Ok. M panse ke m kapab ekri w. Mèt sou di telefòn nan pa pou ou, m kapab ekri w nenpòt lè? Wi, ou ka ekri m nenpòt lè. Ok, ti pitit, mèsi anpil. Mèsi. Ok. Dakò, m ba ou. Ok. Mèsi anpil. Men pa gen pwoblèm, n ap kwaze, m ap voye kòd tande. Byen jwenn, byen kontre. M ap voye kòd, m ap voye kòd. Byen jwenn, byen kontre, bòs. Men pa gen pwoblèm. Ou p ap travay, ou bezwen kòb. Mèt pou ou tande, frè. Kèt menn, depi santi m la, m poze m nan yon jan m pa konprann menn. Ah, m rele madanm mwen, mwen papa. Kèt. Kote l ye baz? Alo chérie. Kote w ye la bebe? Mwen la wi. Mwen ap tann. Ah mwen anfòm. Kote w ye la m anvi wè w chérie. Se depi kilè m bouke machin m chèche m pa ka wè w. Kote w ye la? Mwen la. So menm devan kay kote bagay la rive gen nan rive kote la chérie. M pa konn kote w ye la se pa lwen? Enben ok chérie, m kote m ap tann ou. Enben dakò m ap tann ou chérie. Byen pase baz. Wi, bonswa, kòman w ye? Sa k regle menm, anfòm? Ah, m pa wè w menm chérie, m pa anfòm. Sa k pase menm? Si m te ka anfòm, si m te wè w, bon m pa wè w, m pa anfòm, m pa anfòm. Epi m la wi, ou pa rele. Ah, ou pa, m bouke rele w, ou di m pa rele. Kote telefòn? Pa wè apèl ou. Kote telefòn mwen? Non, telefòn nan, m pa wè apèl ou. Kite, kite nan manke, nan manke. Telefòn mwen pa nan men la. Epi bon, pa lakay mwen, pa rele m, ou pa chèche m prale, bon, bon, avan m ale, m pa konn si se sè la se pou ou. Li di w al legliz. Legliz, wè legliz la. Ki legliz la? Ki lè te gen legliz? M al legliz la, m pa wè. Ou te legliz? Ou t al legliz la? Non, m pa t ale. Ou di m kote m di m pa t ale? Wi, legliz la, ale ban mwen. Legliz ou t ale? Wi, poukisa m ap ba w manti la? Ou ban m manti, bon, sa manti, manti. Ou menm, m pa janm rele, m pa janm jwenn ou, m pa janm tande ou, m pa wè m. Epi, w ap di konsa se manti m ap ba w? M bouke rele w, ou di konsa ou pa janm jwenn mwen. M bouke rele w, cheri. Kès fanm k ap ekole? Fanm, cheri, kòman fanm la ou di la? E bon m gen yon di a, di fanm ki fè fanm, cheri. Oh, valè gason gen plizyè fi. Nan men non, mwen non, m pa konsa. Ou pa konsa? Non. E vre? A, yon patnè gen ki pull up mwen la, e ben, fanm. Ou ka ban mwen kès moun nan ki pou la? Ou ka kès ou pale? Non, cheri, yon bon di yon blòdè m te ak ki just ekri m la, m pa konn si pou konn kòman e vagabon ye. Men m pa ka wè l. Hein? M pa ka wè moun ki ekri la. Non, cheri, bon, m di yon gason li ou di wè moun nan ki ekri la. On vye vagabon dèyè a k ap ki just anmède m. Wè, men se chak jou pou m te mete la anmède m. Oh! Twonpe, cheri, Ou oblije ap ban m manti? Poukisa manti a? Poukisa manti a? Ebyen, bon m di w, bon m wè moun nan ki rele w la ou pa. Cheri, on blòdè ki, on blòdè ki ekri m. M pa ka wè blòdè a. Bon, m pa ka nan diskisyon. On blòdè ki ekri m, on blòdè dèyè a ki ekri m. Ebyen, w ap rete avèk blòdè a, w ap rete ansanm avè m. Kiyès nan nou de? A bon, cheri, kouman yon blòdè a? E poukisa w pa ka montre m moun nan? Cheri, a. On vye vagabon, on blòdè dèyè a ki rele m, ki ekri m cheri. Bon, m di w sa, sa deja, cheri, ou di m la. M pa renmen sa ansanm avè w. Fò ka konprann lè m avè w, tande, hein? Non, m pa bezwen alèz. Non, non, m pa bezwen alèz avè w. M pa bezwen alèz avè w. Kouman w pa bezwen alèz avè m? Si w pa ka di m kiyès moun ki ekri w la, pa gen pwoblèm. Cheri, on vye vagabon dèyè a ki ekri m. Lè w di m m ap alèz ansanm avè w. Non. Ben! Non. Get, man. Hey, pitit, mwen ba l silteplè. Salut. Salut. Se tout maten nan lari a, m pa jwenn anyen menm non isi. Jwenn anyen. Pa klè menm non. Gen la tou a. Sa gen menm? Nou dyespoze tjou. Pa wè w menm non menm. Nou ba yo frè. Sa gen tjou? Men nou konnen tèt plat wi. Monchè m bezwen w lontan men nou pa ka kwaze men nou konnen gon piti k fè yon frekan avè m men m ta renmen pou pete figi misye pou mwen menm. Vrèman enpòtan tjou. E kijan n ap fè sa menm? Di m kot misye baze l. Non, misye toujou baze anlè a la menm, misye toujou poze menm, yon piti k toujou ap mache, ap ouvè kò l, m fin fè yon bras pou li menm, misye, m kontre avè misye, m mande misye yon bagay menm, misye mande m batay menm. Ah non, m pa met bagay nan men misye. Ah men m ta renmen fè sa menm. E pa gen pwoblèm. Oh la, mennaj mwen k ap fè m fache, k ap twonpe m gen lòt fi sou mwen. Oh oh. Serye? M pa kwè, jan m wè a la, se vrèman de moun ki fi enpe tèt ansanm, sa k pase? Pou yon apèl ki moute nan telefòn li, mwen mande l avèk kiyès l ap pale, li pa vle di m ak kiyès l ap pale, fache l ap fè m fache. Men m pa panse sa ka mete nou nan pwoblèm, vrèman, vrèman, nou te fè vrèman, nou ap pase, vrèman, vrèman enterese m anpil. Se vre. Anpil, anpil, vrèman enterese m. Vrèman, vrèman. Menm pou moun ki t ap chèche yon moun, jan m wè ke mawozo sa ap fè w soufri la, ba, e ke yon moun tankou ke m ta vle genyen vrèman. Mawozo sa pa menm jènjan menm, li pa menm konn abiye, ou pa wè eta l. Epi l ap fè m fè jalouzi. Ebyen cheri, sa w panse n ap tou fè l yon fwa, èske mwen vrèman mwen m pa gen moun bagay? Ou pa gen mennaj? M pa gen mennaj. Ou pa gen madanm? Non, m pa gen. Ou pa gen kenn moun menm? Non, non, non. W ap fè m fè jalou? Non. W ap fè m soufri? Non. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou kwè sa? Serye. Wi, l enpòtan. Se yon moun konsa m bezwen. Ok, dakò, vrèman, m ta swete sa vrèman, ok, pou m ta rive, pou m ta rive mennaj mwen. Paske se sa m ap chèche, paske m pa ki mo ke m ta anplwaye ankò pou m ta di w ke kijan m renmen w, ya konprann? Se konsa m ap tann vrèman. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, n ap renmen, n ap kite mawozo a. Wi. Wi, pa gen chwa non. Pa gen pwoblèm, paske tout bagay kapab ok. Se vre? Ok, byen. Ann vire pi devan la. Nan lari m pa jwenn anyen. Gade yon istwa mesye. Hey! Oh, gade yon ti piti sa m pa, m resi, fò m resi bon sou li. Jere m balans, silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, wi, ou menm? Mwen anfòm, mwen, a Jezi. Ok. Silvouplè, ou ka pale m kòman w rele? Dada. Dada? Wi. Mwen pa misye kase chèk. Ok. Ou wè ou menm, ou se yon moun ke mwen renmen anpil. Ou wè ou menm, ou wè si Jezi ta vini, m ap fè l pipi w nan lanfè tèt dwat si tèlman ke m renmen w. Ah, konsa pou menm nan mawozo. Si w te vle. M bat men m renmen w menm. Kòman w ye? Ou anfòm? Byen, gras a Dye, ou menm? Konbyen tan gen m pa wè w? Pitit anpil tan wi. M vrèman kontan wè w cheri. M pa kwè pase m non bby. M pral fè kò w sote. Pa di m. M pral fiyanse pou m al marye cheri. Mwen pral fiyanse nan mwa k ap vini an. M pa t janm panse si se yon bagay serye w t ap regle avè m non lè w te di m. M toujou di w sa, se moun bò isit. Se, ou pa janm tande pale de Kendiles? Bon, m konn tande pale de li, men vizavi ke w konnen m pa vin nan zòn nan non. Dat m ap pale Kendiles pou fanm sa. Tann dat m ap pale Kendiles pou fanm sa. Wè jodi a. Wè jodi a. Ou gen pou bwè san. Ou gen pou bwè san. M ap pale misye lontan pou fanm sa. Lontan, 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 lontan m ap pale mwen, m ap pale misye pou fanm sa. Pa gen pwoblèm. Ou gen pou bwè san, tande. Ok, m byen kontan sa paske mwen pran anpil echèk nan lavi a, m pa t janm panse si m t ap jwenn yon moun ki t ap fiyanse avè m. Men vizavi ke w konnen manman m pa okouran de sa, kounye a m pral mete l okouran de sa. Non, pa sèlman ou menm paske mwen menm tou, si m pa t renmen w, m pa t janm di w. Premyèman, m pral kot manmi w, m ap pale avè l. Ou te pa la pou mwen. Wi. M ta swete w fè sa. M ap fè sa paske m vrèman renmen w. Ok, apre sa? Paske nou twò pre lari machin ap pase, yo ka frape nou. Bondye ap pwoteje nou kanmenm. E kisa w panse menm? Kòman w panse nou pral viv nan kay? Pale avè m cheri, di m. Bon, m kwè tout bagay ap sòti a mèvèy paske ou. Yo, men piti a, men. Wi, men piti a sa, men. A men m ap tann nou devan la, men. Talè a men n ap fè rasis. Ki rele m? M pa sonje ti manzè non men. Sa gen la brother? Sa nou gen nou sosyete nèg bò isit sa yo? Depi nou wè moun ap pale ak yon moun, nou toujou ret sou. Sa nou gen nou sosyete konsa mesye? Shit. Shit kisa? Sou kisa ou kanpe menn? Frè shit te ret anlè a la wi kouzen. Sa ye. Anlè a la frè shit te rete. Depi nou wè nèg ak telefòn nan men yo, nou toujou nou rasis baz. M pa nan bagay sa ko non frè. Banm kenbe sa pou toujou. Yo, m pa nan tenten sa ko frè. Ou pa bezwen wè? Ti bagay, yo, banm di w menn. Se pa mwen m te kwaze anlè a la talè a menn. Banm kenbe pou frè. Shit, gad on tenten. Me, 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 m pral sa w pral fè avè l. Ale, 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 m pral sa w pral fè avè l. Yo, dekolo sou mwen menn, shit. Sa ayisyen sa yo gen yo. Sa w vle fè? Ou vle bay sak nan men w lan osinon ou vle lanmò? Chwazi youn. Yo ret anpè nou menn shit bò isit sa yo bon. Sa li m gen lakay la menm? Sa li m gen nèg? Sa li m gen nèg? M pa konn sa m pral fè menm. Sa li m gen wi nèg? Se pa klè Sa li m gen wi nèg? Se la ou gen de chwa. M pa t ap tiye w non. N ap oblije fè l. Kisa w panse di m non cheri? Èske n ap ka fè jan m di w la? M kwè se meyè solisyon. Byen, m pa gen pwoblèm. M santi w prese nan wout ou, but m pa konnen n ap kwaze yon lòt lè. Wi, n ap kwaze yon lòt lè. M santi m kontan paske Bondye ban m yon bèl, yon bèl fanm. Mwen menm tou, m santi m kontan paske Bondye ban m yon moun. Dakò, men m pap ka rete paske manman m pa t konnen si m t ap fè tout tan sa deyò. Kòm ou di m ou pral lakay la, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Ok cheri, bye. Dakò cheri. M ap fè yon ti rete la toujou. M ap tann yon patnè mwen, lè kon n ap pale. Dakò. Mesi. Y al marye lòt semèn nan la menm. Yo bèl nan men nèt. Yo, Kenziles men. Wi. Sa fè plizyè fwa m ap pale w pou fanm sa patnè m. Ou pa janm tande m menn. Ki fanm sa? Di m kilè w ap koute m. Ki fanm sa? Non, di m kilè w ap koute m menn. Di m kilè w ap koute m pou fanm nan papa. M gen fanm made avè m. Di m kilè w ap koute m patnè m. Di m kilè w ap koute m. M gen fanm made avè w. Ou pa wè m menn. Ou pa wè m. Di m kilè w ap koute m wè. M toujou sou sa menn, m toujou sou sa papa, di m kilè w ap koute m. Baz ou pa bezwen moutre m sa, m levanjil m t ap preche. Wap mouri pou fanm sa tande. Levanjil m t ap preche baz. Ki levanjil? Levanjil ou t ap preche? Levanjil m t ap preche. Levanjil, ou pa bezwen tire baz. Yo men, se pa yon Bondye m met pye m sou bayo m kraze. Se levanjil m t ap preche. Ki levanjil ou t ap preche sa patnè? Se li, ou pa bezwen. M pa bezwen yo. M pa bezwen yo, ou mèt pran yo. Yo, sa k gen tou? Bon, se yon tou ba. Oh, sa k gen menm? Ti moun konnen frè. Kote bras pa m frè? Pa gen bras non menn. Kòman pa gen bras la? Pa gen bras frè. M wè bras yon piti pou mwen ou di pa gen bras. Non, se pa konsa frè. E kòman e pa konsa? Bagay yo pa fèt konsa menn. Non, si mwen avè w se yon zanmi nou ye, men nèg lari a ye, si m voye w fè yon bagay pou mwen, ou sipoze ban m rezilta menn. Mwen sou just kanpe menn. Ou konn kijan lari a ye menn. Se tout koukou pou tout koukou pou je yo. E wi, dèske m konnen lari a e pyeje poutèt sa m te voye w menn. Ou pa bòs mwen tou. M pa bòs ou. Kounye a ou gen machin sa vle di mwen matè a e pa vre? On fwa l ye. On fwa l ye? Yeah. Anyen pa gen pwoblèm mwen m ap toujou onèt nan lari a tande papa. Oh bebe. Bebe, bonswa. Kòman w ye cheri, anfòm? Gras a Dye. Cheri m pa wè w non bebe, m fè jounen ap mache pou m kapab wè w m pa janm wè w non. Mwen w pa wè? La non cheri, konn mwen toujou di w m se yon moun ke mwen renmen anpil cheri. Wè. Moun ki tap banm pwoblèm pou ou a m sot tire la kounya cheri pou mwen si Bondye a fèm kapab gen yon bebe. An ou tirel pou mwen? Claro cheri. E pou banm repriyans ou. E vre bebe? Wi. Cheri tann mwen non bebe. Cheri pa fè sa non bebe. Oh Bondye. Pouki se mwen menm Kris. Shit man. M dekouraje ak lavi m wi bro. M dekouraje ak lavi m. Si tèlman renmen fi sa men se fi sa banm pwoblèm men. Banm pwoblèm men. Oh Bondye. Ki jan wap fèm genyen fi sa senyè. Gade plen yon piti mesye pou yon fanm mesye. Yon fanm moun nan pa renmen w wap plenyen men. Banm respè m nan. Ki respè m baw? Ki respè map baw? Ou fè bagay yon blòdè men. Monchè patnè m si tèlman renmen fanm sa men. Si tèlman renmen fanm sa men. Fanm nan pa renmen w menn. M prèske vle fou pou fanm nan. Ou vle fou? An ou wè fou anlè a wi frè m. Oh! Oh! Ma belle. Kòman ou ye? Byen. M vrèman kontan wè w anpil jodi a. M byen kontan tou. Bon la m pap ba w manti wè la. So, se kòmsi m te ka di w apèn santi m ta woule pou ou paske wè, ou son moun. Si w wè m vin kote w se nan sans sa m vin kote w, cheri premye fwa m pa vin kote w. Epi senk fwa m vin kote w la, se jis pou m te moutre w kòman m ap fè pou ou. Ou pa konn koze pou w ap fè pou mwen. M ap fè pou ou cheri. Paske wè m son moun, m dwe di w sa m santi pou ou a. Men se ke m pa pou se pawòl m ap ba w sa m di w lan. Cheri m vrèman renmen w anpil wi. Mwen vin gen yon lanmou cheri. Ban m yon chans pou m ka gen yon lanmou paske yon moun tankou w. Wè, le moman ke Jezi ta retounen, e m pa ta gentan gen youn nan pla men l, franchman m kwè yo ka kondane m. Bon, m kwè Jezi pap retounen. Oh wi! Ah, m konn poukisa w di sa, paske tout tan yo di Jezi ap retounen, Jezi pa janm retounen. Men, mande si wè, si w ta fè koulè krim konsa, Jezi ap tou retounen ankò. E vre? Wi cheri. An men m ap tann lè Jezi ap retounen. Non cheri, wè, anplis, wè se tann Jezi retounen, e ban m chans pa m nan, souple. An ben ok, kòm m pap ka rete, e ou pa gen telefòn? Wi cheri, m gen telefòn. Ban m mete nimewo la. M pa ka telefòn cheri. Èske w ap rele m? M ap rele w. M ap rele w. Mèsi. Men li cheri. Ok dakò. Lè m rive m ap rele w pou nou ka pale plis. Ebe cheri, èske w ap ban m chans pa m nan? Èske lè jodi a m ka konsidere w? Wi. Woy! Cheri, nan mande chans lan pou rele m. Wi m ap rele w. Ou genlè pa kwè. Ou mèt kwè nan mwen. Ebe cheri. Ok. Moun nan mache twò vit menn. Oh, men moun m ap chache a. Cheri, kanpe la. Depi lòt jou m ap chache w. Depi lòt jou w ap chache m? Wi. Oh. Jodi a m ta renmen ou fè madanm mwen mennaj. Madanm ou mennaj ou tou? Ou pap fè sa? On sèl jodi a? Wè si ou pap fè sa. M pa fin di sa men. Ou pap fè sa jodi a? Non, m pa fin di sa men. E kilè ou prale? Non, m pa prale non men. W ap kanpe la wi. On sèl jodi a. Sa gen menm? Apa gwo makin nan bay. Wi, se sa k ap fèt bò isi a la. M ap pale avè manzè, manzè pa vle. Non, monchè, lè w ap pale avè m, monchè, pa konsa, bay. Bon, pa konsa non, nou rekonèt manzè menm. Kòman renmen w renmen l? Wi, renmen m renmen l. Premye jou m wè manzè la, bay. Wi, renmen m renmen manzè menm. Premye jou m wè manzè la, di m manzè la, l ap fè bagay. Wi, y ap fè, y ap fè stil. Ay, pa renmen sa bò isi a la. Fanm nan zòn nan e konsa. Mwen, e sa m vin konnen bò isi a la. Wè fanm nan zòn sa, wè se konsa yo fonksyone frè m. Si w konnen w pa ka bay, men kòman fè bay. Oh! Li genlè mouri. Li ka mouri. Al di ankò.